Sa w gen la, Kese Djo? Sa w gen? Hein? Sa k pase nou la? M poko ka pale. Yon peyi chaje pwoblèm moun ap vin. Sa k gen? Sa k gen menm? Moun sa yo tout ap fè moun ap fè makak. Pale, sa k gen? Bon, se Fiko, nou wè zo nan wout la, bon m te ka menm mouri nan wout la menm. Li wè zo, el te ka menm mouri. Zonbi lage, zonbi. Kòman zonbi lage? Zonbi. Zo e 5 an l gen mouri wi. Kote nou wè l la? Depi nou fin manje vant nou plen. N ap pase moun nan tenten? Pa renmen sa, m sou moun zonbi. Kounya w panse? M pa te mouri nan wout la. M wè zo vre wi. Zo a? M kwè e zo, zo m konnen an. Woy. Ou wè zo a vre? Ou wè zo a wi. M wè zo a vre wi. Verite m dakò. Anben mwen menm, kòm nou wè zo a, m ap chita la, m ap chita la pou m wè zo a mwen menm. Kòm nou di nou wè zo a. M genlè e zo a, zo a w wè a. Gade yo. Bon kote yo soti? Apa e pa manti nèg yo t ap fè? Ey! Sa e pa zo a? Wi, se mwen menm, wi. 5 an depi w mouri? Wi. Kote w soti? Kote w prale? M prale nan palè nasyonal. Ay fout! Ou konnen, palè an vid. Gon vid enstitisyonèl. Se zonbi k ap dirije nan palè an. M pral dèyè djòb nan palè nasyonal. Mesye! Men, Zo al mouri l entèlijan wi. Sa l di a son gwo verite wi. Se zonbi k ap dirije palè a vre. Palè a vid la. Mesye, nan ka sa m genlè fòk mwen ta mouri pou m ta jwenn djòb.